Lè w reve imigrasyon oubyen lapolis arete w. Pafwa gen moun ki konn fè rèv, yo konn reve imigrasyon ap kouri dèyè do yo, imigrasyon kenbe yo, oubyen lapolis arete yo. Men yo konn pran sa a la lejète. Jodi a vin wè avèk mwen siyifikatif rèv sa. Pafwa gen moun ki menm jwe bòlèt sou yo. Ebyen jodi a ou pral wè kisa sa siyifi avèk mwen. Ann swiv, pa bliye abòne avèk chanèl la epi kite yon like epi pataje l avèk yon lòt zanmi w tou pou l ka konnen sa. Lè w reve imigrasyon arete w oubyen w reve lapolis arete w, li gen 2 pòte, li gen 2 siyifikasyon. Li gen yon siyifikasyon ki sur le plan fizik oubyen nòmalman ki reyèl, e li gen yon dezyèm siyifikasyon ki kapab espirityèl oubyen sur le plan fetich. Nou pral esplike w sa trè byen. Pafwa ou konn fè rèv sa, ou reve ou arete, ou wè imigrasyon arete w, e pafwa gen moun pou jan li kouri, yo kouri dèyè do l, epi lè l leve, li vin leve, li santi l bouke. E pafwa gen moun nan tou li leve, kè l kase, nan lajounen li santi tèt li ap fè l mal, li santi yon doulè dèyè kou, oubyen li santi yon pwoblèm, swa li santi l pa byen, eksetera. E pafwa nou konn pran sa a la lejète. Ebyen jodi a, m pral di w sa vle di. Nimewo 1, lè ou reve imigrasyon, li kapab yon reyalite tout bon vre. Si toutfwa depan de jan w ye, gen moun tèt li dwat, e li ka fè yon rèv, si l nan peyi etranje, epi li pa gen papye l ki kòrèk, e depi l fè rèv sa a, li pa menm bezwen pran lari demen si Dye ve, paske li ka kwaze avèk migrasyon vre. Sa se yon avètisman. Sa se sur le plan fizik. Men lòt pòte an ki genyen an, se ke lè ou reve imigrasyon arete w sur le plan fetich oubyen sur le plan spirituel, donk se nan mond envizib yo vann ou. Yo vann ou nan mond envizib, se yon ajan mond envizib yo delege vin chèche ou. Yo voye yon ajan nan mond envizib vin arete w ansanm avèk ou. Se sa k fè pafwa lè w wè yo arete w konsa, si w pa gentan sove nan men yo, ou wè yo ale avè w, yo mete w nan prizon, ou se yon moun espirityèlman palan, ou se yon moun, ou se yon mò an vakans. E li enpòtan pou konnen sa, ou se yon mò an vakans, e fòk ou degaje w. Konvèti w ap konvèti, si se yon òm de Dye ap chache pou priye pou ou, pou fè yon priyè liberasyon pou ou, m pa konnen. Tou senpleman, ou se yon, ou anba yon prizon ki espirityèl. Ou mare vre pandan w wè w te nan prizon. E si w wè w pa soti nan prizon sa, ou ka mouri yon lè. Nou pa ka di w ki, si w ap, kòman m te kapab di sa? Mwen pa la pou m di w w ap mouri paske m pa te mete w sou tè a non. Men rèv sa yo lè w fè yo, e se pran yo pran, yo pran w, yo pran nanm ou, yo vin chèche l, yo ale ansanm avèk li, yo anprizone l nan mond envizib. Donk se yon ajan yo te delege vin arete w. Kit ou te wè imigrasyon, kit ou te wè lapolis. E donk, gen fason, pandan ke w fè rèv sa, ou kapab revoke rèv sa, ou kapab ranvèse rèv la, ok? Men, avan tou, mwen di w, kòm mwen te gen jodi a pou m te kab eksplike w kisa sa vle di, mwen vle di w ke rèv sa, lè w fè l, ou wè w reve imigrasyon arete w, oubyen ou wè chèf arete w, yo mete w nan prizon, konnen ke, 1, li posib pou ou kapab arete tout bon vre. Si ou nan peyi etranje, ou pa gen bon papye, yo ka arete w pou yo depòte w. Ou ka fè move rankont, lè konsa, sa se yon avètisman pou veye w pa sòti, pa pran lari. Sa se depan de tèt moun nan, si tèt moun nan jis. E dezyèmman, se simagri y al fè sou do w, y al vann ou. E nan mond envizib, yo voye yon ajan mond envizib vin arete w. Lè, pa egzanp, ou santi ke ou fè yon rèv konsa, epi lè w fin fè rèv la, epi reveye w reveye, w ap santi ke tout kò w, tout manm nan kò w kraze, si toutfwa se vann yo vann ou vre. Epi ou ka santi lè w leve, ou santi w bouke, tankou se yon moun ki te lwen, ki te nan kous kouri. E li ka menm tou pote w yon tèt fè mal san rete, menm lè w bwè konprime li p ap pase. E w ap pral wè ke w ap pral kòmanse ap viv de move moman. W ap pral kòmanse santi de sentòm nan kò w, manm nan kò w kraze. Pa egzanp, de jenou w yo mòlòlò, w ap wè anba plat pye w toujou ap pike w, e w ap toujou santi dèyè kou w ap fè w mal, w ap toujou santi de doulè nan kò w adwat agoch tanzantan, e w pral fè anpil move rèv egalman. Donk, depi w wè sa yo, konnen ke lè w te reve migrasyon ki te vin arete w la, se pa te lòt bagay, se vann yo vann ou. Donk, chèche ranje zafè w, dakò? E se te yon plezi pou m te kapab ansanm avèk ou. E m espere ke ou te konprann. E mèsi ou menm ki te prete m atansyon. Pa bliye abòne avèk chanèl la, gen anpil lòt bagay k ap vini toujou, anpil lòt tèm. Abòne avè l pou w ka jwenn plis bagay, epi pataje l avèk yon lòt zanmi pou yo ka konnen tou. Dakò? E si w ta renmen konnen tou plis bagay o sijè de kòman pou ranvèse rèv sa yo, w a fè nou konnen nan kòmantè.